Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap salye pèp ayisyen an. N ap salye tout geto yo san distenksyon. Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap salye laprès pale, ekri ak televize. N ap salye tout medya an liy yo. Sa fè lontan, Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pa pale. Lè nou di Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap pale de 9 manm fondatè yo, ki gen Alexandre Ezechiel ladan l. Mwen menm k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, mwen pase 14 an nan lapolis ap kouri dèyè bandi, vòlè, kidnapè, kadejakè. E mwen pa diferan de yon moun tankou Alexandre Ezechiel. Pozitif pase l pa genyen, ki ede Leta ayisyen ak lapolis anpil nan goumen kont gang. Jodi a, kote Leta ayisyen mete l la, Ze p ap janm vòlè, li p ap janm kidnapè, li p ap janm kadejakè. Piga okenn kidnapè vin pran pòz yo renmen Ze. Menm kote l ye a, li p ap janm zanmi kidnapè. Li ta mouri menm lè l tande se mòd moun sa yo k ap fè mobilizasyon pou li. Alexandre Ezechiel pa m lan. Sa m konnen an, pa ka youn nan sa nou repwoche l yo. Kote moun ki onèt, moun ki renmen peyi a, kite moun ki onèt, moun ki renmen peyi a pale de Ze. N ap raple pèp ayisyen an, sa k fè Kwadèboukè vin jan l ye a, se paske Leta ayisyen pa bon. Se paske aprè arestasyon Carl Henry, alyas Depòte, ki fè kidnapè, vòlè vin pi pwisan. E Matisan pa diferan pa rapò ak arestasyon Ze. Bann engra. Sonje sa Ze fè pou lapolis ak Leta ayisyen. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou renmen peyi sa anpil. Se paske nou renmen peyi sa anpil ki fè nou fè silans. Lè n ap gade jan politisyen tradisyonèl melanje ak medya tradisyonèl, moun dwazimen, boujwa konwonpi mete tèt yo ansanm pou kraze peyi sa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, je nou la n ap gade. E nou gen pou nou mete pye nou atè. Ou menm k ap mande kont revolisyon an, sa w fè pou l fèt deja? Viv fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, viv Ayiti, viv liberasyon Ezechiel Alexandre, viv revolisyon. Mèsi. N ap pran sèlman 2 kesyon. Men bay sa tou. Fò. Reprann kesyon. E lè nou di G9, jan m sot di l lan la, nou pale de 9 manm fondatè. Alexandre Ezechiel fè pati de 9 manm ki fòme G9 la. Aprè nou gen alye. Men, Ezechiel pa t janm pa nan G9. Dayè, li se manm fondatè l. E an se ki a trè kesyon detounen kamyon, nou menm nan zòn kote ke ki gen G9 yo, ou menm antanke jounalis, w a fè konsta pou kont ou. Tout gwo biznis ki gen nan peyi a e nan zòn G9 yo li ye. Men nou remake konbyen fwa yo kidnape yon gwo biznisman nan zòn G9 yo. Konbyen fwa nan zòn G9 yo, nou tande gon kidnaping ki fèt e se te yon nèg G9 ki te fè l. E nou pa gen tan pou nou antre nan kakoukak avèk okenn lòt zòn. Paske moman an se moman pou nou met tèt nou ansanm, moman an se moman pou nou goumen, pou nou vin avèk revandikasyon sosyal yo. E m panse ke Ezechiel, li se G9 e l ap mouri G9.